E nou menm, lè n ap pale, nou gen dosye nan men nou e n kanpe king alaganach dèyè sa tout sa n ap di e nou di John Colem Morvan prè pou lanmò, John Colem Morvan prè pou prizon, John Colem Morvan prè pou tout bagay, sof li pa prè pou l bay BBJ vag. Men sa k fè nèg yo mal. Ebyen, medam, mesye, se yon bagay ki tyen m a kè. Sa k fè m ret sou dosye sa a, dosye kidnaping Jean Michel la, nan Vivi Michel, sa k fè m kanpe sou li, m poze sou li, se paske m konnen to ou ta sipoze gen yon rezilta. Men sa k fè m plis mal nan dosye sa a, medam, mesye, se paske te genyen yon sèvant ki te kidnape ansanm a mesye a, sèvant lan gon pwoblèm psikolojik pandan m ap pale avè w la a. Menm pèsòn pa janm ede l. De tanzantan l leve l kouri, l rele anmwey, men yo pran l. Pa gen pèsòn ki janm ba l yon soutyen psikolojik. Mesye a plizoumwen l te miyò, li deplase, li moute Lèzetazini Damerik l al pran swen. Men dam nan, lè yo fin lage yo pou 100 000 dola US nan Senmak, Ebyen medam mesye, dam sa se kòmsi son moun fou ki egziste pandan mwen menm mwen avèw nap pale la, pèsonn pa potel asistans psikolojik, asistans on sipò moral medam mesye. Mwen di nou ke Anèl moute kay Gracia Delva a maintes reprises. A maintes reprises! Moute, al bwè gwòg, gen kontwòl Michel li menm ki rete anfas la. Sètadi, len moute kay lòt ap gade do kay lòt, len moute kay lòt ap gade anndan kay lòt. Lefèke nèg la achte yon Prado 2018, yo di towo a chaje kòb alepòk. E Anèl Joseph fè kidnaping nan, bagay la pran lari, dosye pran lari, dcpj ankete, dcpj ankete, yo rele Michel-Ange Gédéon ki te chèf polis alepòk nan sena a, lè misye rive nan sena a, kiyès ki te komisyon jistis eskize, se te mèt Renel Senatus. Yo entèvyouve Garcia Delva avan, yo entèvyouve chèf polis dalò la, misye rete l di Garcia Delva enplike a 90, 98 pousan aprè rapò dcpj a nan kidnaping Jean Michel la. Bagay pran lari, Jovenel Moïse enève, paske misye se te bra dwa Jovenel Moïse ki te anndan sena, bon patnè, patnè Michel Martelly tou. E nèg yo rele Bob C. Nèg yo rele Guerrier Henry. Nèg yo rele ti nonm ki rele Ismaël, m bliye non l. Yo rele Louko Désir. Se pa de pa yo non, Jovenel Moïse. Jovenel Moïse di nèg yo li cho, fò yo fon jan pou yo plat, pou yo, kòman m te ka di sa? Pou yo plat bagay sa ki gen rapò a Garcia Delva nan kidnapping nan, paske li santi li cho ladan. Ay li pa bon pou li alepòk gwòsè alye l sa a rive nan kesyon sa a. 1 milyon de goud pou Guerrier Henry, 1 milyon de goud pou Bob C, 1 milyon de goud pou nonm ki rele Louko a avèk yon Ford. Chak nèg ak yon Ford, yon pikòp. Guerrier, nonm ki rele Bob C a, li pra fè li jis fon ti detay, apre sa, li pra fè li pa janm vin nan mikwo ankò, li bay vag. Guerrier Henry a menm al travay ansanm a Louko, y al travay nan yon restoran Petyonvil, yon restoran kote ki fè pate an pizza. Nou fò n konprann sa m di nou an, e pa pizza ki fè pate pizza. Se yon dyaspora ki aletranje ki met biznis sa a Ayiti. M pa konn si biznis sa a toujou la. Ebyen nèg yo rankontre, lè Jovenel Moïse ap rele yo pou ap di kisa k ap fè, yo di prezidan kite pwofesyonèl travay. Pa m ap di nou blag, blag, blag m ap fè non. Pou yo blanchi Garcia Delva. Bravo, le mot se blanchi. Lè y ap fè tout detay pou y ap, pase fò yo planifye sa yo pral di nan mikwo yo tout. Jovenel Moïse rele nèg yo pou pale a nèg yo ki kòman y ap jere sa, kòman y ap fè sa. Guerrier Henry a bouch li di prezidan an kite pwofesyonèl travay, mèdam, mèsye. Se sa pou nou tande, kite pwofesyonèl travay. Pwofesyonèl la, sètadi nèg k ap prepare pou y al fè divèsyon, pou yo oryante lespri pèp la vè yon lòt bagay, pou yo wè yon lòt bagay, pou yo blanchi Garcia Delva. Aprè tou, yo pa byen fè djòb la. E prezidan an ta pral blaze yo tou avèk yon lòt jounalis ki plizoumwens ki plizoumwen miyò pami yo. Èske w konprann? Jounalis sa m ap di nou k plizoumwen miyò a, se yon nèg k ap woule gwo blende l la tou nan peyi a. Ebyen, li di, li di, li rele jounalis sa, jounalis sa reponn, oh, prezidan, kisa k gen la ankò? Men, prezidan, sa k gen ankò? Ou konn wè lè yon moun rele w, ou di sa k genyen ankò? Li di, prezidan, kisa k genyen ankò? Prezidan di, ou konnen nèg yo pa serye? Li di, ki nèg sa yo? Li di, Louko, Guerrier Henry, Bob C. Li di, sa nèg yo fè ankò, prezidan? Li di, nèg yo pran lajan a tout machin nan, e nèg yo pa fè djòb la, sof Louko plizoumwen. Li di, sof Louko plizoumwen ki fè sa l te mande a. Plizoumwen, men ki pa menm rete sou li. Lòt nèg yo jis fè yon entèvyou, yo aranje yo fè yon ti entèvyou, blablabla, epi yo pase sou sa. Epi pou yo te blanchi nèt towo sa ki rele Garcia Delva. Gras a Dye! Nan ankèt Direksyon Santral de la Polis Jidisyè, medam, mesye, yo pa kite sa pase konsa. Rapò a, malerezman, nou p ap gen tan li tout la. Epi, yo kesyone Garcia Delva o nivo chanm nan. Sètadi chanbre wot la, sa yo rele Sena de la Repiblik la. Se pa menm jan nèg k ap di chanm Sena a, nèg pye kwochi yo k ap di nou se BBJ entènasyonal, se on vye nèg rete l ap blablabla epi y ap di yo wi se bat bravo pou lajenès. Nèg k ap di chanm Sena a. Ebyen medam, mesye, gran toryan sa ki rele Garcia Delva ki nan tèt gwoup Mass Konpa, lè ke Jean Renel Senatus nan tèt komisyon jistis la, ap kwense misye nan lè l ap kesyone yo, ebyen medam, lè l ap kesyone misye, misye rete medam mesye, li di Jean Renel Senatus se yon ti fanm li genyen, Jean Renel Senatus pran l, Jean Renel Senatus bezwen ba l pwoblèm pou sa, paske li gen menm fanm a, li pran mennaj Jean Renel Senatus. Ay misye depi yo atake l, li di w se mennaj, eben pwoblèm fanm yo gen avè l. Paske l se bèl atis, li met bèl rad, li bay se fanm yo gen avè l. Ebyen, yo vin jwenn konbyen fwa misye te pale ak Anel Joseph avan kidnaping nan. Yo vin jwenn konbyen fwa misye te pale avèk Anel Joseph aprè kidnaping nan. E yo vin jwenn ke lè dam nan ki se vwazen vin kot otorite misye, kòman misye t ap fòse dam nan pou bay kòb pou kidnaping nan, ap ranje w oblije bay lajan, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, pou bay lajan. Epi sa fini la. Misye gentan, lè misye wè dcpj, chèf polis la endekse l konsa, ebyen misye kouri medam mesye, misye di, li bay vag nan zafè mizik la, li fè plas a jèn, li pral remèt gwoup la, li pap chante ankò, paske misye te wè pye l mare, paske yo ta pral mande Sena leve iminite l. Bra te mare nèt la. Vin genyen yon malchans pou malchans pou jij la e Dumé, momentum nan pa jwe an favè jij denstriksyon an, an palan de Dumé. Momentum nan pa jwe an favè jij. M ap di w sa la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Momentum nan pa jwe an favè w. Paske sa w pral fè la, yo pral kouri, yo gen dwa panse ke se jij PHTK w ye, yo gen dwa panse se jij PHTK w ye, se pwoblèm Garcia Delva gen avèk Jovenel la, Jovenel itilize w pou manyen l. Mwen menm m santi momentum nan pa bagay. Men jij la, daprè ankèt nou mennen, jij la te sipoze tande misye depi lè epòk bagay ete yo, men te gon kesyon de moun bagay peyi lòk, kowonaviris, epi jij la pa janm tande misye, epi malchans, se nan moman sa la, pandan ke Garcia, Jovenel Moïse gen pwoblèm ak Garcia Delva, paske l di Garcia Delva klè, l ap fin avè l. Jovenel Moïse di Garcia, m ap fin avè w, paske Garcia te sipoze pran 50 mil dola US la pou l vote kont, pou l vote pou Sildon François kont Joseph Lambert, ebyen misye pa fè l. Dayè malgre yo ba l 50 mil dola US. E Jovenel Moïse, senatè Nòdès la, ki restavèk li a, sa ki se yon manm nan baz Kosovo a, ki rele Wanick Pierre la, ebyen Jovenel Moïse, misye gen tansyon, e misye fè Wanick Pierre gen tansyon pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la, paske l fè menas de mò. Tu vas finir par une balle à la tête. Sa pa gen manti ladan. Èske w konprann? Non sèlman l joure manman senatè la, epi l di l l ap fini pa yon bal nan tèt. Klè. Sa fè senatè a menm, mache l pa vin mache nan Pòtoprens ankò. Kedler Augustin e nan kache l ye la. Pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la, paske Kedler Augustin bay vòt li a avèk nonm nan. Sèl nèg misye pa ka fè menas li rele Rony Celestin. Rony Celestin di Lambert vote pou li. Li di l ap fè Jovenel Moïse peye frekan l. Sa a, ou pa konn ki pwoblèm li gen a Jovenel Moïse paske e ti zo l rele l. Dayè Jovenel Moïse dwe misye over 1 milyon de dola. Se sèl prezidan ki dwe yon sivil nan kapital la. Sa e rekò wi li ye. E pa ti bagay piti non. Nèg ki pa pran presyon nan bagay, se nèg tankou Patrice Dumont, misye pa ka rele nèg sa yo, ou konprann. Aprè a Kado ki te apiye lòt patnè a. Men medam, mesye, men sa pou n konprann la. Se asanble ki gen iminite. Lè w ap pale de iminite palemantè, iminite palemantè, men sa pou n konnen. Se asanble, iminite a, li apatyen a lasanble, men li pa apatyen a grenn moun. Aktyèlman la, si w mande, èske gen asanble? Y ap di w non, se yon ti rès sena k genyen. Nèg sa yo pa ka reyini, yo pa ka reyini nil pa pou y ap di asanble reyini. Sètadi, kesyon iminite a, li pa la ankò pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la a. Fò w tande senatè ap di w o wi, yo gen iminite la. Pa gen bagay konsa paske pa gen asanble. 10 grenn nèg, 9 grenn nèg pa ka fè asanble. Sètadi, 9 grenn nèg pa ka reyini pou yo pral di yo pral retire. Sètadi, jij Edime pa genyen pou l ap ekri Sena sa a pou l pral voye manda bay Garcia Delva pou l tande l envitasyon pou l pral ekri jij, pou l pral ekri Sena oubyen pou l pral ekri Lambert pou l pral mande l retire iminite Garcia Delva pou li. Jij Edime sipoze konn sa. M vle pou jij Edime konn sa pou l voye envitasyon bay Garcia Delva dirèk, paske pa gen kesyon de iminite la ankò, paske liminite sa apatyen, medam, mesye, avèk lasanble, e si w ap mande si gen asanble, y ap di w non, paske se yon ti bout rès sena k gen la, ou pa gen pou w ap ekri Joseph Lambert, ou pa gen pou w ap ekri biwo sena pou pral nan mande, o wi, leve iminite palemantè sa pou ou. Iminite palemantè, medam, mesye, sa apatyen sèlman a lasanble. Sa vle di, pa gen asanble, jij Edime sipoze konfòtab pou l voye envitasyon bay Garcia Delva. Men nan jou k ap vini yo la, yo tande Anel Joseph. Anel Joseph fè anpil bèl deklarasyon, medam, mesye. Sa vle di, sa pral pwouve ke lè n ap pale, nou konn sa n ap di. Sa pral pwouve ke lè n ap pale, se pa vle n vle detwi moun, se pa pwoblèm pèsonèl nou ga moun. Lajistis pral aji sèt fwa si, si e sèl. Medam, mesye, pral gen kouri. Mèt Renel Senatus, men sa k pral jwenn ou la, pandan m avè w n ap pale la, m pa konn si l vin jwenn ou deja, oubyen si l ap vin jwenn ou demen si Dye ve, oubyen nan wikenn nan, oubyen avan wikenn nan. Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè. Conseil Supérieur du Pouvoir Judiciaire, Cabinet d'instruction, Maître Jean Renel Senatus, ex-sénateur de la République, en ses bureaux. Invitation. Monsieur l'ex-sénateur, nous, virgule, Maître Hickinson Edumé. Oh, ok, misye Edumé l rele. E pa jij Dumé. Misye rele jij Edumé. Juge et juge d'instruction au tribunal de première instance de Port-au-Prince vous présente nos compliments et du même coup, nous vous invitons à vous présenter par devant notre cabinet d'instruction criminelle pour le vendredi 29 janvier 2021 à compter de 10 heures du matin pour y être entendu à titre de renseignement en qualité d'ancien président de la commission de justice, sécurité et de défense nationale dans le cadre du dossier du chef de gang 5 secondes Arnel Joseph, où le nom du sénateur Garcia Delva a été amplement cité au motif d'enlèvement et de séquestration contre rançon et association de malfaiteurs. Ce, virgule, aux ordres de la justice, faite au cabinet d'instruction le mercredi 27 janvier 2021. Maître Hickinson Edumé, juge et juge d'instruction, mesdames, messieurs.